Depi plizyè jou aprè otorite yo te pran dispozisyon pou atake nèg ak zam yo avèk dwòn eksplozif yo, sa ki ta pral leve plim sou do kowalisyon gang Viv Ansanm yo, depi lè sa a popilasyon ap monte lesyèl pa do fas ak ofansif nèg ame yo, ki pa janm sispann simen latwoublay nan mitan popilasyon an. Sou pwen sa a, nou nan sal dè nouvèl RDC a nou prepare yon bilan sou dènye masak nèg ak zam yo nan dènye jou sa yo. Kote nou pral prezante w divès zak malonèt nèg ame yo komèt epi enimere divès estrateji fòs lòd yo ap itilize pou trake bandi san fwa ni lwa yo. N ap kòmanse pou nou di yon polisye kenyan tonbe anba bal gwoup gang Gran Grif epi 3 blende pase anba flanm dife nan lokalite Savyen nan komin Petite Rivière de l'Artibonite. Aksyon sa pase swit a yon operasyon polis nasyonal t ap mennen ansanm ak fòs miltinasyonal la nan zòn sila, nan aprè midi 25 mas 2025 lan. Fòs lòd yo ta pral tonbe nan pyèj gwoup gang Savyen an kote blende yo tonbe nan yon twou epi sivil ame yo mete dife sou yo. Epi nan yon videyo ki viral sou medya sosyal yo, youn nan manm gwoup gang Savyen an fè konnen si prezidan Kenya a vle kò polisye a yo touye a yo dwe negosye ak yo. Nan matine lendi 24 mas 2025 lan, anviwon 5 moun pèdi lavi yo avèk yon ventèn lèzòt soti blese, swit a yon masak 2 nèg ak zam yo fè ant Dèlma 19, 31 ak 32. N ap raple bandi san fwa ni lwa yo ouvri kout bal sou pyeton ak kèk lòt moun ki te nan yon kamyonèt, sa ki fè plizyè viktim nan kan popilasyon sivil la. N ap toujou rete nan komin Dèlma pou nou di ou nan lannwit madi 25 mas 2025 lan, yon chofè moto tonbe anba bal bandi touprè legliz Chalòm nan, nan Dèlma 33. Touswit aprè atak sa a, yon patwouy polisye te parèt sou lye krim nan pou rekipere moto viktim nan t ap kondi a. Vyolans nèg ak zam yo gen gwo konsekans sou fonksyonman etablisman eskolè yo nan kapital la. Anviwon 650 lekòl piblik kou prive fèmen pòt yo nan dènye jou sa yo fas ak ensekirite a k ap ogmante chak jou pi plis toujou. Minis edikasyon ak fòmasyon pwofesyonèl la, mesye Antoine Augustin, di li depase pa lèzevènman e li mande pou sivil ame yo ansanm ak konplis yo pou yo depoze zam yo pou elèv yo ka retounen sou ban lekòl. Swit a ofansiv gwoup gang yo, popilasyon sivil la pa rete endiferan, yo foule beton an plizyè repriz nan plizyè zòn diferan, tankou Leyogàn, Petyonvil, Dèlma, pou n site sa yo sèlman. Manifestasyon sa yo fèt nan objektif pou mande otorite yo pou yo pran responsablite yo fas ak ensekirite a. Nan yon nòt pou laprès Agissons pour Haïti, AFA, ki se yon òganizasyon sosyo-politik, di li solidè avèk òganizasyon dwa moun yo, tankou FJKL, RNDDH, Collectif Défenseurs Plus, ak plizyè lòt ankò, ki di yo salye itilizasyon dwòn kamikaz yo kont fwaye gang yo sitou aprè anpil rimè ki te fè kwè òganis dwa moun yo pa t ap asepte pratik sa a. AFA kontinye pou l raple yon pwen fondamantal nan bòn mach enstitisyon k ap bay sekirite yo, kote yo fè konnen Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, CSPN, pa dwe gen plizyè chèf paske li gen yon prezidan inik ki se premye minis lan. E yo fini nòt la pou yo di se nan linyon n ap rive pran kontwòl tèritwa pèdi yo epi restore lapè ann Ayiti. Malgre vyolans gwoup gang yo ap ogmante chak jou pi plis, men sa pa anpeche premye minis lan Garry Fils-Aimé avèk Rameau Normil, direktè jeneral AI lapolis la, kontinye ap fè cho nan montre materyèl yo genyen pou trake bandi. Plizyè imaj montre kote PM Garry Fils-Aimé avèk DG polis la ap manevre yon dwòn eksplozif epi lokalize kèk fwaye gang ki tabli baz yo nan kapital la. Poutan pòtpawòl pnh la, Michel-Ange Louis-Jeune, ki t ap entèveni nan jounal Premye Okazyon sou Radyo Karayib nan maten 24 mas la, di enstitisyon an pa poko resevwa okenn materyèl nan men Primati kòmkwa enspektè a ta kalifye premye minis lan de foulay. Pandan gwoup gang yo kontinye ap vale tèren nan dènye tan sa yo ki rann peyi a paralize prèske nan tout nivo, kominote entènasyonal la notamman peyi Kanada kontinye ap sanksyone moun yo estime ki responsab latwoublay ann Ayiti. Nan dènye sanksyon yo gen 3 nouvo moun ki ajoute ki se Jeff Larose, chèf gwoup gang Taliban yo nan Kanaran avèk ansyen chèf Palè Nasyonal la Dimitri Hérard ansanm ak ansyen direktè jeneral Ajans Nasyonal dèzè Pwoteje a, ANAP, Jeantel Joseph. Daprè minis afè etranjè a, Mélanie Joly, yo ta akize moun sa yo kòm moun k ap simen latwoublay nan bout tè Papa Desalin nan. Men sa ki fè anpil moun ap mande ak kisa sanksyon sa yo ap ede nan rezoud ensekirite a. Zanmi entènot Radyo Difizyon Kolinwaz, pou te prezante w kondanse aktyalite sa a sou ensekirite k ap vale tèren an, se te Joseph Alexandre Denis e mwen te asiste de Claudy Chervil nan manèv teknik yo. Òganizasyon sosyo-politik Leyogàn Gen Mèt ap bay nòt ofisyèl li 7 è 50. Nan moman n ap pale la a, nou konstate gen jiskaprezan popilasyon an, yon pati nan popilasyon an ki rete nan lari, ki endinye de konpòtman lapolis jodi a. Fòk nou di ke Leyogàn Gen Mèt te patisipe nan manifestasyon anvan yo, keseswa pou nou te denonse de bagay ki t ap fèt nan nivo politik, keseswa pou nou te mande materyèl avèk plis resous imèn pou lapolis, jedi dènye. Keseswa jodi an ke nou te patisipe kòm youn nan aktè prensipal yo ki te òganize manifestasyon jodi an. Jiska l ap flewoune, nou te deside mete on bout ofisyèl ak manifestasyon an, etenn son nou, bay diskou final lan e otorize fanm, granmoun, timoun pou yo te retounen lakay yo. Pandan ke nou te di, lapolis ki nan zòn nan, lè sa a, nou t ap pale avèk polisye ki sou kontwòl, polisye ki sou kontwòl mesye Apolon e ki sou kontwòl mesye Nazaire. Men depi nan santrevil la, te gen yon refi total, kankou jan w wè nou t ap mennen batay depi plis pase 5 jou ak lapolis pou l te sèlman aksepte yon notifikasyon pou pèp la te pran lari, pou mande materyèl pou li, pou mande plis efektif pou li, epi pou te mande pou yo bay lame a lòd pou goumen repouse bandi yo. Nou sezi konstate, Apolon ak ekip li, n ap site la a enspektè Waka Waka, ki te tou di nou Leta santral, CPT a, avèk Alix Didier Fils-Aimé ba li lòd pou yo pa kite ankenn manifestasyon fè Leyogàn. Nou potko ka kwè, lè l ta pral voye nou al jwenn enspektè Francin, malerezman nèg Leyogàn, ke nou konnen depi nou tou piti, li menm tou te di nou li p ap siyen sa a, li p ap siyen bagay sa a. Li te trete notifikasyon pèp la ke Leyogàn Granmèt te angaje pou pote ba li pa lemiyè prezidan l, pòtpawòl li e avoka gwoup sa a ki se Maitre Garry Casimir. Nou pa t janm sezi konsa lòske nou te oblije fè presyon, bay konferans de près, soti plizyè nòt de près, men malerezman, Lapolis Leyogàn k ap dirije pa mesye Apolon pa t brinding. Malgre nou te fè plizyè remak e pote plent nan jou anvan yo pou n te mande pou Apolon te bay sanksyon avèk enspektè polis sa a ki livre a 2 repriz cha blende yo bay lapolis nan Gresye, san menm yon grenn katouch pa tire, e nou vin konprann poukisa se toujou menm moun yo k toujou la. Se pou rezon sa a nou te mande granmoun, timoun, fanm ki pa ka goumen, ki de men yo de pye yo, retounen kite mach la e nou te kanpe ofisyèlman. Pandan m te di mwen kòm sitwayen, m ap rive al di dyab la bonjou. Mwen menm ak plizyè lòt manm nan direktwa Leyogàn Gen Mèt la, te mache ale rive jis aprè Santo e touprè 4 jandam pou n te al di dyab la bonjou. Nou te wè yo. Yo te fè babay ba nou. Nou t ap gale yo nan je e n t ap mache sou yo. Men, te gen yon ti vwa ki te di nou, men poukisa blende lapolis lan ki te bò Miraj la li disparèt, li fonn kon bonbè? Se lè sa a n ap konprann blende a te fè yon detou aprè yon kout fil yo te fin resevwa, yo te disparèt. Tande ak wè se de.